Wi, mezanmi, Rutshelle Guillaume kòmanse fè mye, kòmanse fè mye, mwen kontan pou li, mwen kontan pou li, atis la. An nou bat yon gwo bravo pou atis Rutshelle Guillaume ki kòmanse fè mye. M konnen yon fanm dyanm tankou w, w pa ta ka kouche lopital pou tout tan. On fanm kouraj ou ye. Mwen di Bondye mèsi pou sa, dèske ou fè mye, ou anfòm kounye a. 25 an, tout moun prepare tann atis nou an, Rutshelle Guillaume. Félicitations ma chérie, dèske ou fè mye, mwen di Bondye mèsi pou sa ma chérie de moi, fanm kouraj la. Bonjou, bonswa a tout zanmi mwen yo, se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen tounen ak yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a mwen vin pale nou de atis Rutshelle Guillaume ki fè mye, ki kòmanse, ki fè mye ya, ki fè mye, fanm kouraj la. 25 me, tout moun prepare nou pou n al tande atis Rutshelle Guillaume nou an, paske li fè mye. Depi w wè yon fanm kouraj, yon fanm dyanm, li pap lage kò l ba maladi. Men sèl sa ma chérie, mande doktè a si w wè tankou ou ka fè gwo efò. M pa konnen si w te opere, m pa konn ki kote oubyen ki maladi w genyen, mande doktè a si w ka fè gwo efò ma chérie. Wi, mwen kontan dèske w fè mye. Tout fanatik ou yo vrèman ap kontan paske yo te plenyen pou w, yo priye pou w anpil, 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 anpil. Ipokrit yo pral sezi! Sa k te gentan panse ke pou te rete la ou potko geri. Yo pral sezi! Sa lèzòm di se pa sa Bondye di. Mwen kontan, mwen kontan. E la mwen te fen avèk videyo a, m ap di pa bliye, ban m yon pous, pataje, kòmante, abòne. Mwen renmen nou anpil. Se zanmi nou Yvonne ki pot ti videyo sa pou nou. An nou bat bravo pou atis nou Rutshelle Guillaume.